Aprann sa ti jèn, X pa Y ba w XY, donk yo pa ankò omojèn. Yo p ap en kòm atòm idwojèn, men yo ka un homme que cherchait Diogène. Parce qu'un chromosome est formé de plusieurs gènes. M aprann sa tankou endijèn. E m aprann sa pou tout frè m ak sè m, sitou medam ki inimèn ak kout blòdè oubyen ti jèn. Kenbe lekòl nou fè respè n pou sosyete a gon lòt tren, kenbe yon lòt se fè yon chèn. Non, mwen menm, se bay lekòl la, se sou li m branche, ou patnè. E sa avè w m ap mache toutan, freo, paske se ou ki yon bon konseye pou mwen apre Kalolo, menn. Wi, monchè, menn. Paske lekòl la, patnè, si w nèk fè erè, si w nèk fè erè, ou pa kenbe l nan men, kenbe l fò papa. Li devan se ou ki pral wè l. M konprann, m konprann, menn. E ke nèg, lekòl la, menn, se yon branch nan lavi a ye. Ou konprann? Misye sove. Mesye, nèg gen chans mesye. Mwen sa li tou enskri. Nèg gen chans. Men pou di m pa ta rele l. Se papye misye yo ok. Li sèlman te rete nan bagay lekòl, lekòl, lekòl menm. Misye te fè yon bon chwa, misye fè vrèman fè yon bon chwa, misye renmen, misye vrèman renmen lekòl, misye enterese pou l al lekòl, monchè fò m ede nèg la. Nimewo misye a. Felipe. Men e fò m ap rele misye. Bagay la se yon branch jis dèfwa gen moun oh eskize wi baz. Alo? Yeah, alo Felipe, sa kap fèt brother pam? Oh, Kalolo menn. Oh, sak gen la brother pam? Ah monchè menn ou konnen menn m tap tann apèl ou frèm. Ebyen monchè, se sak fè mwen rele w wi. E bay lekòl la menn kòman bay yo ap bay menn? Monchè, mwen enskri w la wi brother pam, tout bagay ok menn, tout bagay byen pase pou ou wi brother. Oh, ou enskri m nan menn? Yeah, apa mwen, m gen tout papye yo la nan men m la. Yeah. E tout bagay ok nèt menn. Waw menn! Yo menn, misye enskri m wi papa. Yo menn. M gentan remèsye w anpil wi papa. M poko jwenn ou pou m ba w respè a menn, men m kontan papa. Misye enskri m menn genlè menn menn. M pral poze m lekòl la la kounya menn se aprann m pral aprann. E misye menn m gon respè pou li menn m pa konn kijan m ap ba li non papa. Anben menn e kòman n ap fè sa menn? M te vle al kote w kounya menn. Hein? Waw! M te vle al kote w kounya men m tou pre a patnè. Non, ou pa bezwen pase kounya non. Ou konnen m gen kèk ti bagay m ap fè la. Ou pase, pase kote m demen si Dye vle, de preferans sinon, pa pase kounya, pase yon ti kras pita. Non monchè, apre yon 3 zèdtan ou mèt pase tcheke m. Ebyen pa gen pwoblèm non brother pa m, m ap tann ou, ok. Anben jis pa gen pwoblèm menn pase ou konnen depi ou di m yon bagay m konnen sa m fè menn m konnen m kwè nan ou menn. Yè monchè ou konnen m te pwomèt ou sa monchè pase m wè w s on nèg ki vrèman sousye menn pou w t al lekòl m pa t ka oblije kite sa pase konsa menn ou konprann. Pase lòske yon nèg renmen sa fòk ou ankouraje l. Ebyen ok pa gen pwoblèm brother pa m. Apre yon 3 zèdtan ou mèt tcheke m. Yeah, m gen kèk bagay m ap fè la, m p ap ka resevwa w kounya. Anben pa gen pwoblèm non papa. Mèsi anpil. Dakò baz. Ok. Bay lekòl la frèm. Bay lekòl la wi nèg poze mwen. A monchè menn m pral byen brase lekòl la menn. Bay moun dèfwa menn. Imajine w menn ou jèn gason menn w ap viv nan yon sitiyasyon menn. Dèfwa gen moun ki imilye w, moun ki imilye w la menn, e li pa t nan pozisyon pou l imilye w menn. Non monchè menn, pa gen danje pyès non papa. Oh, sa e pa Pipo baz? Oh, mè wi se Pipo wi menn. Yo, Pipo menn. Ye ye. Kòman w ap pase konsa menn? Mwen pa wè nou mesye. pa wè nou, mesye. Nou konnen Blom la, dayè m pa ta ka wè nou tou. Konprann. M pa ta ka wè nou. Bon, kòm. Ok, frè m. Poze, wi. Nou poze, wi. Se sa, e kòman? Nèg fre vre, papa. Mwen nèg fre vre, wi. Nèg pa bouje vre. Se fresh li ye. Fresh, kòb, lajan, bèl fanm. Bon pou bijou. Bon pou bijou. Depi aprè m di sa. Si nou bay sa yo, sa w ap fè nan vi la, se m ap fè. Nou gen bèl fi, bèl machin, bèl fresh, sa non bagay. Epi nou menm, pa konnen pou sa nou ye. Ou konnen men, m toujou nan dosye lekòl la men. Patnè a sot rele m men. M te di w sa, patnè. Pwoblèm nan, m di n sa deja mesye. Bèl fi, lekòl la menm, se bèl fi. Moto toujou, se money, epi byen vire. Men mesye mwen menm. Bòs mwen pase la, ou ta jere nou men, ou konn bagay yo. M kite l, m ap tounen, m ap rive sou moun mwen. Lè m tounen m ap ban nou tout sa n bezwen. Mwen pa gen danje non frè m. Cheri, moun sa yo se zanmi w? Non, m konn pale a ti mesye yo, bagay sa yo. M konn pale avè yo. So, ou konnen pafwa yo konn y ap pase la. M ba yon ti mouvman. Ou konnen bagay sa yo. Ah, bon. M pa t panse ke ou te ka frekante tip de moun sa yo. Non, nèg yo pa zanmi m. Donk lè m pase, m wè yo, m konn ba yon ti mouvman, bagay sa yo, ou konnen, yo pa sou anyen, bagay sa yo. Antouka, m espere sa paske m pa wè w sanble yon moun ki ka gen tip zanmi sa yo mwen la. Imajine w gade m, gade m byen pou wè. Èske Epi moun nan ap pale de lekòl, kilè l ye la lekòl la? Sa m kesyon yo deja. Bon, m dwe pale de moun, bagay sa yo. M pa vle fè nou menm. Ok. Nèg, yon bèl ti fanm ki nan men pi bon misye. Bèl ti fanm nan men vre papa. M wè sa wi menn, men m pa. Bèl fanm nan men li papa. M pa konn kilè m ta rive nan nivo sa non men. Pa gen anyen ou pa ka fè monchè, ou ka rive monchè. Men mwen li menn, kòm se lekòl la m kenbe menn, li mèt jan l ye, fò m al lekòl kanmenm e fò m fini lekòl mwen, sa m vle aprann nan m aprann li demen si Dye vle, m ka mennen plis pase misye menn, paske m kwè nan sa. E nan lekòl la m kwè. Talè nèg tande, èske Pipo ta al lekòl li menm? Monchè, s on bagay m pa ka fin konfime menn. Ah, misye ka gen chans tou papa. Bagay la byen tonbe pou l, s on kòb epi l ap mennen konsa. Men frè m, l ap depanse konsa men fò nèg misye pa reflechi menm non nan depanse a papa. Anben se sa menn. Se demen si Dye vle l ap regrèt nan vi l menn. Konsa, yon bèl ti fanm konsa pa fè, s on bèl vye bèl ti fanm konsa papa. Yon ti bagay nan men w wi. Ou gon ti bagay nan men w jis mwen nèg, mwen la m poze menn. M ap kontinye ak lekòl mwen tande papa. M ap kontinye ak lekòl mwen freo. Antouka n ale papa. Anben wi monchè men nou pa ka, ah monchè nou pa ka nan pi fon men. Kondisyon yo pa ini. Ak pasyans, pèsistans, w ap.